Jodi a nou vin prezante w yon gwoup a yon jeni. Gwoup lan se Kole Kole Band e jeni an se Alix Jacques. Nou konnen Alix Jacques ki gen ti non Doktè Lulux ki te nan Djètèks epi se misye alaswit ki pral fòme gwoup lejandè sa ki pral gen non Kole Kole Band. Alix Jacques te fèt nan Okap Ayisyen yon 9 jiyè 1952. Se nan lekòl segondè li te rankontre yon zanmi e ki pral anseye l baz gita a. Li te gen sèlman 13 lane lè li te antre nan gwoup sa a ki se Choupa Choupa. Se te yon ti fòmasyon mizikal ki te trè popilè nan kòmansman ane 70 yo. Byen bonè, byen vit, li oblije abandone tout bagay pou l al viv ak paran li nan peyi Etazini. Pasyon li pou gita pa t janm kite l. Alix Jacques te kirye e li te aprann vit tou, e l te fwote ak anpil gwo mizisyen konpa nan epòk la, tankou Tony Moïse ak Gérard Daniel, elatriye. E se konsa an 1974 li pral met tèt li ansanm ak kèk lòt mizisyen pou yo fòme le groupe Djètèks. La etan nou vin fòme Djèdèks. Lè nou vin fòme Djèdèks, Roger Jean Baptiste, Gérard Daniel, Jean Robert Jean, nou vin gwoupe ansanm, nou vin fè òkès la. Epi se te yon òkès, nou tout te senk. Sa m vle di ke nou tout te senk. Sa vle di ke tout moun ki te jwe nan òkès la, se kòmsi m ta di w ke l'un antre nan lòt. But, dezole, li pa kontinye jan pou l te kontinye a. Sa, nou fè bèl albòm, nou fè 3 albòm, nou fè yon premye albòm ki te genyen Vanite. Nou fè yon dezyèm albòm, Tchouwap Tchouwap. Twazyèm albòm, Love to Love You Baby. Ok? Se te mayifik. Men apre albòm sa, tout bagay efondre. Li te reyalize yon pakèt bèl albòm avèk yo e nou te jwenn li nan anpil konpozisyon sou anpil albòm Djètèks. Touswit aprè avanti Djètèks la, nou pral jwenn Alix Jacques nan anpil lòt pwojè, kote ke li toujou vin bay patisipasyon l antanke atis envite. An fen ane 70 yo, nou pral jwenn Alix Jacques pral prezante pwòp gwoup pa l ki se Kole Kole Band, ki an 1980 ki pral sòti premye albòm yo, ki te gen pou tit Alix Jacques Kole Kole Band. Lead vokal la se te Max Badet. Nou te gen Alix Jacques, mayestwo gita bas, Edouard Richard, gita solo sentetizè, Rony Amboise, gita ritmik, Robert Aaron, saksofonis tenò, soprano e flit, Bill Cox, twonbòn, Franck Castillo, twonpèt, Lesly Lavlanette, batri, Carmi Armand, konga, batri sur B3, Fritz Frédéric, pèkisyon, e Jacques Lhérisson, klavye. E sou albòm sa, nou te jwenn 5 tit sou li, ki se Kole Kole. Esastèm. Bèl flè. Mwen pap janm bliye tout lè nou te ansanm. Lè sa. Dyabolik Doktè Lulux. Ou te kenbe la banyò pou m pa t bouje. Kourtwa. Gen de bagay lavi pote, ou oblije. E tout mizik sa yo te konpoze e aranje pa Alix Jacques avèk yon pakèt lòt gwo mizisyen ki te bò kote l, ki te ede l tou. M kapab di w se sèl mizik pou 3 a ki te yon konpozisyon de Max Badet. E aranjman an se te Alix Jacques. Men se kòmsi se te yon avan gou Alix Jacques t ap ba nou, oubyen li t ap teste yon bagay. Paske touswit aprè, nan menm ane 1980 an, Alix Jacques pral sòti dezyèm volim Kole Kole Band ki se Senfoni Inacheve, ki pral dezyèm volim gwoup Kole Kole Band. Alix Jacques pral fè yon seri de bagay ki poko janm fèt anndan konpa a. Paske misye te vle vin ak yon lòt vizyon, kote ke pou l fè yon seri de bagay ki potko janm fèt. E vrèman vre, li pral pwouve l. Kote li pral prezante yon seri de enstriman andedan mizik la ki pa t genyen avan. Egzanp, tankou vyolon. M sonje ke m di Robert, mwen di Robert ke, bon, de tout fason, fò nou mete vyolon nan album sa a. Epi, m kontakte Fred Paul, ki te le producteur, ke m eksplike misye, m eksplike misye ki ide ke m gen. Epi misye di m, a, m pa konnen non. A, bagay sa a se yon bagay ki pral di wi pou yo asepte l. Bon, kòm se sa w vle, m ap fè l avè w. Se sa sèlman m te bezwen tande. Li pral prezante yon fi kòm lead vokal sou albòm sa a. E non dam sa a se Evans Lespinasse. E nou te gen bò kote li sou albòm sa a ki se Serge Guerrier, premye lead vokal gwoup Tabou Combo lè yo te fèk ap kòmanse. E albòm sa klase kòm klasik ki pa janm reyalize andedan konpa dirèk la. Nan sa nou te ka rele aranjman mizikal, ni bò kote tèks e miksaj sou labèl Mini Records. Nou konn pwodiktè a se te Fred Paul e enjenyè son an se te James Farber. E nou te toujou gen kòm mizisyen Alix Jacques Maestro, gita bas, Roger Jean Baptiste, gita solo, Luckson Dor, gita ritmik, Jean Marc Cicéron, batri, Ricardo Trodres, pèkisyon, e Jean Alcindor, pyano. Ni nan sesyon kuiv la avèk vyolon an, nou te jwenn se atis etranje sèlman ki te patisipe nan pwojè sa. E pou vyolon an, nou te gen yon nèg tankou Robert Aaron ki te fè tout aranjman yo. Chak fwa yo rankontre Robert a Broadway, epi l jwe sou saxophone, epi je lui ai regardé, je dis, est-ce que tu peux écrire la musique? Il m'a répondu, bien sûr, c'est ok, j'ai un projet, j'aimerais bien que tu participes avec. Et puis c'était tout. And on this one, we were trying to get another concept. E albòm sa te gen 7 tit sou li. Alelouya. Yon ti bonjou pa t janm te fèt pou l deranje w. Si tout bagay. Senfoni inacheve. Granmoun lontan t ap jwe mizik, se yon chemen yo te kreye pou nou. Ya bofè. An se tan la, Bondye te kreye, pami tout lòt, li chwazi nou. Jennifer. My Angel Smile. Konpa F. Se pou nou m ap chante, se pou nou m ap jwe. C'est la vie. Albòm sa, se yon albòm ke mwen te chita, mwen konpoze, pran san m pou m konpoze mizik yo. Epi aprè, Robert toujou avè m, nou toujou ap diskite e bay mizikal yo ansanm. Epi mwen te tande yon mizik Beatles, Eleanor Rigby. Eleanor Rigby. E albòm sa te koz anpil gwoup ki t ap sòti lan menm ane 1980 sa te oblije repanse albòm yo. Se sa k fè nou gen chans pou nou di ke tout pi bon, pi bèl albòm ki sòti andedan konpa dirèk la, yo sòti lan peryòd 1980, 81, 82, jiska 1983. E Alix Jacques kontribye lan chanje imaj konpa a, lan dekouvri lòt son pou rann mizik la pi agreyab lan zòrèy tout lòt nasyon. Alix Jacques se yon mizisyen, yon basis, yon konpozitè, yon aranjè e yon jeni e yon lejann vivan nan afè konpa dirèk.